Nou di w mèsi anpil prezidan, anpil anpil mèsi 3 fwa. Sa k fèt jodi a, se yon mirak. Pa gen moun panse ke n ta rive nan sitiyasyon sa a pou n gen machin k ap vin rekòlte vante diri pou nou. La. Men mwen menm, m ba w merit ou e m ba w pwen. Ou pako janm ba nou manti. De tout sa w ap di w ap fè pou nou yo, ou fè l. E jodi a, si nou ka reyisi sa, e se pa sa sèlman non, ou gen pou wè blòk ankò k pral bay plis randman toujou. Pase nou ankadre yo. Mèt kounye a angrè a mèt te 300, 320, 350 la, n ap achte l paske nou kòmanse gen mwayen nan men nou. N ap travay fò angrè a sibvansyone. Bon, m pa bezwen pou al antre nan lagè avèk nèg sa yo non. Se pi gwo bagay. Non, nou pa nan lagè a pèsonn. Nou pa nan lagè a pèsonn. Nou nan lagè ak soudevlopman. Yo konprann yo. Nou nan lagè ak lamizè. Ou nan rezon. Nou nan lagè ak povrete. Ou nan rezon. Nou nan lagè ak kòripsyon. Ak kòripsyon. Lè Leta achte yon angrè 850 goud, yon nèg dèyè vann li. 300, 300. 1500 goud. 1500 goud. Se kòripsyon yo rele sa. Sa vle di nou menm sa a, nou pa ladann. Nou pa ladann. Prezidan Repiblik la Ekselans Jovenel Moïse, an prezans minis agrikilti a agwonòm Joubert Cean-Grand ak plizyè lòt otorite lokal, distribye yon lo materyèl ki gen ladann demwasonè, machin ki sèvi pou koupe, netwaye epi mete diri nan sak pou al seche, bay plantè yo nan blòk pwodiksyon nimewo 6 la ki nan Kova nan Vale Latibonit. Inisyativ sa a vize kontinye sipòte jefò k ap fèt pou mekanize ak modènize agrikilti a nan lide pou ogmante pwodiksyon nasyonal la, yon fason pou ede popilasyon an goumen pi byen kont grangou ak lavi chè. Nou di w mèsi anpil prezidan, anpil anpil mèsi 3 fwa. Sa k fèt jodi a, se yon mirak. Pa gen moun panse ke n ta rive nan sitiyasyon sa a pou n gen machin k ap vin rekòlte vante diri pou nou. Pou nou rekòlte yon 25 santyèm tè nan diri, travayè agrikòl la mande w 900 dola pou l bat li pou ou. E sètèn fwa lè w ba yo kontra, yo bat li, yo pran kèk sak, yo sere anba pay, mete nou an defisi. Ou vin sove nou. Men toutfwa, sove sa ou pote ban nou la, m ta mande w pou pa neglije travayè agrikòl sa yo. Yo pa p jwenn pou yo fè biznis la sou nou, men omwen pou ede koperativ la kreye yon mwayen pou yo ka byen viv yo, sa yo t ap touche chak jou a, pou yo ka touche l otreman. Jounen jodi a, plantè nan blòk 6 pa nan koupe, ni nan bat diri alamen ankò. Yo pral fè plis ekonomi paske yo p ap peye byen chè ankò pou travay sa a ki konn menm lakoz yo fè anpil defisi. Se sa chèf leta a eksplike etan l ap kontinye ankouraje plantè yo pou met tèt yo ansanm pou yo ka benefisye plis toujou nan men leta. Se premye fwa depi lendepandans nou viv yon gwo revolisyon konsa nan vale Latibonit lan, kote plantè yo gen posiblite fè yon lòt eksperyans kote yo pa nan bat diri alamen ankò. Sou blòk pwodiksyon Kova a, se rezilta travay.